Nou kontan ke nou avèk nou sou Bentley's TV Show ap kontinye, se Jouda ki lakay ou. Jan n te di l deja, Jouda se emisyon sa ki pratikman nouvo sou Bentley's TV e ki pral rete avèk ou pou lontan ankò, kote nou pral pale kilti, n ap pale sosyal, n ap pale politik, byen si, paske nou la pou nou kenbe w enfòme sou tout sa ki konsène w e kilti la pou kont li pa ka mache. Evidaman, nou sipoze fè yon koudèy sou sosyete a tou e sou politik la ki gen konsekans sou kilti la. Balan, nou te kòmanse pale avan an poz la sou rezon dèt emisyon sa a, men dabò sou sa k ap tann nou tou pou l ebòde a. Toutafè. Men n te pwomèt pou n te fè yon koudèy sou aktyalite mizikal la, byen si, e si sa ki pase deja, sa k ap dewoule nan moman sa a, avan ke nou rive sou sa k ap tann nou. Sitou nou an plèn peryòd estival. Jisteman, jisteman. Donk, nan aktyalite mizikal la, se dabò lè toune, lè toune. Menm si nou pa ka di ke se kòm dabitid, men Ayiti resevwa yon ti lòsyè kanmenm. Nou dakò? Gen djaz ki fè sakrifis la ki desann anba a kanmenm. N ap pale notamman, nou te di Zafèm te anba a. Genyen Djapot ki desann Ayiti. E gen Nu Look ki te Ayiti, ki pral tounen Ayiti, jisteman, pou fè afè l, ki deja rantre, byen si. Paske yo jwe Ayiti 22 out ki sot pase a. Ki tounen Ayiti pou 22 out la pou anivèsè Maestro Arly, e ki ap jwe Saint-Louis du Nord aswè a. Nu Look ki an plen toune an Ayiti. Zafèm ki te Miragwàn yè swa, k ap Jeremi aswè a. E Zafèm, nou konnen deja, k ap avèk nou nan Bentley's Club le 31. E deja, tout moun New York deja ap tann Zafèm. Donk Zafèm ap chofe Ayiti la pou l vin depoze New York. Sètènman. Alò, an nou ale, pandan n ap pale de aktyalite kiltirèl lan, e pral gen anpil aktivite pandan peryòd debòde lan. E m panse nou kapab fè d'une pierre deux coups, piske se menm aktyalite mizikal lan. E n ap pale de toune, se yon bèl toune pou Zafèm an Ayiti. E Zafèm, moun yo ki te gen anpil plenyen, ki di moun yo pa vrèman viv oubyen eksplwate djaz la nan bon moman. Jisteman, lane dènyè, Zafèm desann Ayiti, petèt pou 5 prestasyon sèlman, nou sonje sa. Ane sa, se bokou plis. Nan kouri ke yo te fè prestasyon sa yo. Ane sa, m gen enpresyon genyen plis posibilite pou moun yo benefisyye, pou jwi Zafèm nan. E Zafèm ki tounen, m ta ka di, pi miskle Ayiti. N ap sonje sa. Zafèm te Ayiti, te fèk sòti albòm ni. Se jan n te di l deja, se yon Zafèm ki te yon ti jan timid nan prestasyon l yo. Dayè, se te yon toune, m kapab di, mi fig, mi rezen, paske se pa t de trè bòn nouvèl pou Zafèm, piske anpil nan pwogram yo, moun yo pa t sòti satisfè de playing djaz la, de kalite playing djaz la, e tout Etchen Mala an antye te konn ap repwoche mesye yo de playing, e n sonje djaz la sot fè, nèg yo fè 2 oubyen 2 mwa kanpe. Aprè 2 mwa, lè yo tounen, yo tounen avèk lòt dispozitif. Yo tounen avèk yon playing, m kapab di jodi a, ki akseptab. E jodi a, tout moun anvi danse Zafèm, tout moun anvi wè Zafèm, notamman, jan w sot di la, avèk mizik, avèk Las la ke mesye yo reprann, e avèk N ap bwè a, ki atire moun tout kote Zafèm pase. E Dener ki, m ap gade la, e ki jodi a, un petit peu sòti de posture maestro a, ki toujou ap veye ban dèyè a, k ap pase lòd, etsetera. Jodi a pou li mete mizisyen an devan. Kite djaz la jwe. Jisteman, Dener ki bay mizisyen lakay li a plis tan kounye a la. Plis libète. Pou li eksplwate gita, pou li fè show li. M panse w fè yon bèl remak, Luckner, paske anvan sa, ou konn santi ke se yon djaz ki te ap jwe avèk anpil ezitasyon. Anpil ezitasyon. Te gon pè. Mesye krispe, jisteman. Te krispe, jisteman. E Dener prèske bliye gita, se veye l ap veye. Kiyès ki mal tonbe, kiyès ki mal fè. Men jodi an, ou santi, menm si se poko sa, mayonèz la poko fin pran a 100%, men se pa ditou ridikil lè yon moun w al nan Zafèm. Non, non, non. E m sonje, dènye fwa m wè yo, se te nan boat ride ke yo te fè nan New York lan. E yo te jwe. Mwen menm m te di sa, yo te jwe ekselamman byen. Se te youn nan ra fwa ke m te wè Zafèm ap depoze kalite konpa sa a. E se youn nan rezon ki fè m te di, waw, m panse m vle rewè Zafèm ankò pou m wè èske se pa t yon chans. Non, non, la, mesye yo definitivman, yo jwenn yon fòmil ki ap mache. E jan m te di la, Dener, nou te konn wè nan Tabou Combo k ap fè dè show avèk gita li ki te konn enpresyone moun. Dener kòmanse kite mizisyen an sòti lakay li ankò. Li yon ti jan mwen krispe, mwen strese pa rapò avèk sa lòt mesye yo ap fè. Donk la kounya li ka libere l'artiste qui est en lui e pou li bay djaz la sa l merite. Fò n di tou, repwòch ki te gen plis nan djaz la, se te pou kibòdis lan avèk batè an. E jodi an, nou wè se kòmkwa mesye yo, yo transfòme. Se sa. M pa konnen èske se Dener ak Reginald ki transande atravè mesye sa yo, men jodi a, on peut dire que Zafèm se porte bien. Tout à fait. E pou n vin wè èske sa Bala n ap di a, èske se vre? Vous avez rendez-vous le 31 à Bentley's, c'est pour un grand concert avec Zafèm pour seulement 80 dollars nan okazyon Labor Day. Ann nou chante! Ann nou chante! N ap bwè. Remi Maten.